Bri kouri, nouvèl la simaye. Pastè Gregory Toussaint pran nan cho. Fwa sa, se pou tout bon. Pandan pastè Gregory Toussaint nan 40 jou de jèn, l ap jene, li achte tout medya yo nan peyi Dayiti, yon fason pou l ka releye jèn nan sou tout medya yo. Nou konnen se chak ane Pastè Gregory Toussaint li gen 40 jou jèn nan legliz Shekinah ki nan peyi Etazini. Selon yon jounalis anketè, li jwenn Pastè Gregory Toussaint gen bon jan lyen avèk madanm yon dilè dwòg, trafikan zam ak bal nan peyi Dayiti. Poutan, Pastè Gregory pandan l ap preche nan 40 jou jèn nan, li preche pou l di, Li lè li tan pou lajistis nan peyi Dayiti mare gang ak vès ak bèl kravat yo, tandiske li menm antanke pastè k ap sèvi Bondye, selon jounalis la, pastè a ap blanchi lajan pou madanm Rony Celestin. Bagay la grav, bagay la anpire. Sa k ta di pastè Gregory Toussaint ta tonbe nan yon salte malabou konsa? Se pa nan bouch mwen n ap konnen ke Rony Celestin, Depatman Trezò ameriken sanksyone l pou trafik zam paske misye gen bon jan lyen avèk gang yo nan peyi Dayiti, l ap sipòte gang yo. E pa nan bouch nou n ap konn sa. Dayè nou konnen peyi Kanada avèk Etazini yo sanksyone Rony Celestin akoz misye nan gang. Kite m di nou, Rony Celestin nou wè la a, madanm misye gen paspò diplomasi nan men l. Tandiske madanm Rony Celestin li pa etidye diplomatik menm pou yon segond alevwa pou yon jou. Li arive gen paspò diplomatik nan peyi Kanada. La nan Kanada la wi, li gen paspò diplomatik nan men l. Tandiske li pa menm etidye la diplomasi. Bwa mare, bwa mare, woy woy, o mezanmi bwa mare. John Colem te pale nou, bwa mare, woy woy, o mezanmi bwa mare. Men peyi a wi. Men peyi a. M te di nou gon lè k ap rive abse ap pete nan figi n mesye. Lè m te di nou sa nou pran l pou yon blag. Gen twòp mafya a kostim ki gen nan peyi sa. M ap gade yon nèg k ap fè 40 jou jèn mesye. Epi nèg sa e pa de kòb li pa boule pou madanm Rony Celestin nan Kanada la. Epi e nonm sa ki responsab okipe tout medya ki gen nan peyi a nan kesyon de 40 jou jèn. Èske nou konprann? 40 jou jèn. Konprann? 40 jou jèn. Depi w gen medya nonm sa okipe espas la, l te mèt te kèlkeswa kote a, l pase anba anba pou l okipe espas medyatik la pou 40 jou jèn li mache. E al mande nonm sa konbyen milyon dola li boule pou madanm Rony Celestin nan Kanada la. Ou pap jwenn li. Se yon peyi kote se mafya sèlman k ap dirije. Nèg a vès mele nèg a sapat. Se yo k fin avè nou tout nèt wi. Epi w wè tout moun mèt anba legliz la. Amèn! Amèn! Delivrans mwen ap vini. Tèl bagay. Men yo pa konn anyen. Yo pa konn anyen. Ou konprann? Nonm nan lanse 40 jou jèn. Men al mande nonm sa k lanse 40 jou jèn nan, konbyen lajan l ap boule pou madanm Rony Celestin k nan Kanada la a, ou pa konnen. Kiyès madanm Rony Celestin ye? Madanm yon kowonpi, madanm yon koriptè, madanm yon nèg ki tiye moun, yon nèg k ap desann avyon dwòg. Tout lajan sal li se madanm ni k ap boule l pou li. On nèg ki vin la Kanada k achte kay plis ke 4 milyon de dola. Yon nèg ki prete moun plis ke 1.5 milyon de dola ki pa menm ka jistifye kot kòb la soti lè y al labank pou y al ouvri kont. Enben nèg sa, pastè sa ap boule gwo lajan sal pou madanm Rony Celestin. Epi ou wè tout ayisyen nèt plwaye ke yo, yo nan 40 jou jèn. Non yo nan 40 jou jèn. Ale di se yon peyi. Se yon peyi, yon nèg k ap batay, k ap batay pou peyi sa, pa panse se jodi a w ap jwenn rezilta. Pase se yon rezilta k ap pran tan pou l vini. Paske gen twòp nèg ki melanje. nan lajan sal la, kòmsi lajan sal la fè byen. Gen twòp nèg ki melanje nan kòb sal k ap fèt la. Y ap bare lawout avè w. Moun ou pa ta panse ap retire atansyon an sou reyalite pou l voye l lòt kote. Èske w konprann? Se pa san rezon. Yo tout se enterè mesken yo y ap jere. Jamè sa k gen rapò avèk peyi. Èske w konprann? Yo pa gen kapasite pou yo reyini pèp la, pou yo mobilize pèp la kont politisyen malonèt sa yo. Antanke pastè oubyen antanke sa yo di yo etidye a. Non. Men y ap boule kòb la an kachèt pou madanm dròg dilè yo la nan Kanada. Nou tout konnen Louisa Celestin se madanm yon dròg dilè ki rele Rony Celestin sanksyone pa Lèzetazini Damerik, pa le Departement d'Etat du Trésor. Nou konnen l byen. Epi menm madanm Rony Celestin sa a ap ba nou pil milyon lajan fè nou depanse nan legliz pou li, nou asepte fè l. Se wont! Se wont! Èske w konprann? Nou konn, yo tout konn sa m ap di a, yo tout konn sa m ap di a. Yo konnen byen. Epi kounye a, lanse yon 40 jou jèn, epi okipe tout espas medyatik la nèt. Epi tout pèp ayisyen an menm, retire, retire atansyon yo, retire tout mobilizasyon pèp la k sou gang yo, k sou vòlè yo, ki sou nèg a kostim k ap kraze peyi a, voye l nan jèn. Voye l nan jèn. Bann blofè. Poukisa nou pa di e nou k Jezi a pito Bondye tou konprann. M pa gen pwoblèm avè yon nèg k ap fè 40 jou jèn non. Si w pa t melanje avèk madanm madanm yon dwòg dilè la nan Kanada. M pa gen pwoblèm avè yon nèg k ap fè jèn. Men si w pa t annafè ap boule lajan pou Louisa Celestin la nan Kanada, W ap boule lajan sal pou li. Lajan sal li a, Louisa Celestin pa gon goud, tout kòb la se mari l Rony Celestin ki fè l nan dwòg, nan desann ti avyon dwòg. Èske w konprann? Nan desann ti avyon dwòg. Tout kòb la fèt. Ou konprann? Yon nèg ki te panse l tou pwisan. Se yon nèg ki te panse l tou pwisan. Èske w konprann? Bann blofè. Nou jèn gason, nou di nou se pastè, nou di nou se bishop, nou di sa nou ye a. N ap lanse 40 jou jèn. Blo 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 blo. Epi yon ti pèp menm rete nan grimas epi n ap boule kòb sal pou madanm Rony Celestin. Bann blofè. Kiyès k ap pran sa nan men nou? Vye egare k pa konnen k ap met vye rad sou yo vin kouche anba nou. Olye pou y al chèche travay pou yo travay. Olye pou yo pèdi tan yo pou yo ret an aprè midi pou yo bay pitit yo leson. Olye an aprè midi pou y al nan pak a pitit yo pou y al fè pitit yo pran lè. Olye pou yo ret avèk pitit yo, avèk madanm yo, pou y al nan restoran, pou y al pwomne, pou y al regle bagay ki pi serye, y ap vin kouche sou, y ap vin kouche sou jenou devan nou fè grimas. Ou konprann? Ou konprann? Kòm gon pwovèb ki di w bouch granmoun nan santi men pawòl nan bouch li pa santi, afè k gade moun k al chita. Pase sa w ap di yo, yo gen dwa pran l yo mete l an pratik epi li yo reyisi avè l, men nan kè w se blofè w ye. Raketè. Nou pap janm jwenn John Colem Morvan melanje a stil de nèg sa yo vre. Mwen papa m te mèt pastè, mwen menm papa m son pastè modèl. Ou konprann? Papa m son pastè modèl. Papa m son pastè ki pwop. Pa janm melanje nan bagay ki wrong, nan zafè dil, lajan sal avèk moun. Ou konprann? Papa m pase tout tan l Akayè, anviwon 60 an Akayè. Soti Janrabèl, tonbe Akayè depi a laj de 20 an, l fè 60 an Akayè an total. Ou pap janm jwenn yon grenn Ayisyen poto plent pou pastè Emmanuel Morvan paske misye te melanje nan fè koupe men malèrèz pou vòlè yon lajan. E pa posib. Ou pap jwenn sa. Èske w konprann? Nan vi a la, itilize kòb sal pou nou fè richès nou, pou nou depanse nan, pou nou envesti oubyen pou nou depanse nan zafè nou sou baz se legliz ki ba nou yo, men Men madan drug dealer la la nan Canada, Louisa Celestin, benefisye de yon paspò diplomatik. Nou pyès pa kanpe batay kont li. Nou pyès pa kanpe batay kont li. Sof John Colem Morvan. Louisa Celestin sa son tou pwisan li ye mèdam mèsye. L achte tout ti vòlè k an Ayiti sou baz ki chèf epi pou l ka toujou gen stati sa la pou pwoteje l. Mesye, kòman w ka konprann Yon nèg son drug dealer li ye, lap desann avyon drug, trezò piblik ameriken Depatman Trezò sanksyone nèg la, epi pou madanm nèg la menm benefisye de yon paspò diplomatik pou pwoteje tèt li o Kanada. Qu'est-ce que ça veut dire? Ou pa jwenn Leta ayisyen ki sanksyone madanm nèg la ki pa konn, ki pa etidye diplomasi, epi ki se konsil la anndan Kanada. Hein? Nou jwenn madanm nèg la k ap depanse dè milyon. Nou pa konnen madanm Rony Celestin, Rony Celestin prete yon nèg nan Kanada la 1.5 milyon de dola. Nèg Kanada pa konn, l ale pou l al ouvri yon kont labank pou l met lajan an. Yo di yo pa konn orijin kòb la, yo pa ka jistifye kot kòb la sòti. Yo pa ouvè kont lan. Èske w konprann? Ebyen kontinye bay kòlèt, 40 jou jèn, 40 jou kòlèt, bay lajan, bay lajan, epi lè sa menm kòb dwòg madanm Rony Celestin yo menm y ap tou pase nan lakòlèt epi y ap gen jistifikasyon, bann enbesil. Chak yo pale avè nou, chak yo mete nou sou pis, sa chak yo di nou atansyon ak tèl moun, li nan X, li nan Y, nou n ap achte figi moun kòmsi John Colem Morvan rayi tout moun. Kontwole, kontinye, kontinye, kontinye al danse avèk blofè epi pou nou wè se pa nou k ap met tèt nou nan mizè an Ayiti. Konprann? Kontinye mete tèt nou nan la merde. M konnen peyi a difisil. M konn sa deja. Men mwen menm, m p ap achte figi pyèsòn mwen menm. M p ap achte figi pèsòn. Jodi a lè w ka wè m byen avèk yon pastè, demen ou voye, ou voye, ou voye aa, m kanpe anfas ou, m demistifye w. Jodi a la m ka byen avèk yon nèg, ou te mèt te yon minis, ou te mèt te yon direktè jeneral, jodi a la m byen avè w, kou w voye aa, m p ap gen patipri pou ou, m ap pral fann ou pi devan, depi gen, depi gen prèv. Zò konprann? Men tout nèg konnen ke m konn sa m ap di a. Menm pastè sa a konn sa m ap di a. Louisa Celestin, madanm Rony Celestin konn sa m ap di a. Kòb la ap boule nan legliz 40 jou jèn. Nou konprann? Kòb la ap boule. E Louisa Celestin ki gen estati diplomatik sa, e ki gen estati diplomat sa, medam, mesye. Paspò diplomatik sa, ki pèmèt li pwoteje tèt li la nan Kanada. Se kòb dwòg la k ba li l. Li entouchab, Louisa Celestin, li entouchab. E men moun ou mete konsil ou, men moun ou mete k reprezante w isi o Kanada. Èske w konprann? Jèn gason ale nan diplomasi, yo pase mizè la. Ak Ayiti yon nèg pa bezwen al lekòl ankò. Yon nèg pa bezwen al lekòl ankò. Si w al lekòl di e pou lè w pati lekòl la sèvi w. Men si se pou sèvi w an Ayiti, jamè. Paske ou pa ka gen ANDC la, mèdam, mèsye, k ap ponn ou diplomat. Jodi a, pèp ayisyen twouve l devan yon lanmè e lè délivrans lan rive. Ou jwenn radyo Se sa l ye. E bon, ou te dwe fè yon van la. Ou te dwe fè yon van. Non, monchè. Non, ou te dwe fè yon van. Wè, menm jan ou kraze Jamaïque la. Ou te dwe fè yon van ou kraze la. Pa fè sa. Tande. Ou jwenn Guerrier, ou jwenn Johnny, pou ba w radyo pou w ap di de bagay. Zanmi, w ap di de bagay san sans la. Non, monchè. Wè, aprè sa w ap vin di leve ou te gen rezon. Wi, m ap di, lè nou gen yon popilasyon ki pa fòme. W ap di de bagay la ki pa kanpe sou anyen, anyen, anyen. Non, men tande. Ban m di w bagay. Enben, jodi a, se pawòl despwa sa yo, se yo menm, se yo menm k ap vini avèk la. Se pa pawòl despwa, se pawòl enbesil blan. E m ap di w yon bagay. Se pa pawòl espwa. Non, mon frè. Ki pawòl espwa sa? Mwen m di w. Ou pral di m al priye. Etazini, Etazini ap kraze, se Ayiti k pral pran l. Mèsi bokou. Ou pa wè te gon èg ki te soti Ayiti, ki te soti Etazini te vin Ayiti, se sa mesaj sa l te pote. Èg la k te vin an, se mesaj sa l te pote. Se sa w dwe konprann. Mèsi bokou, frè m. Se sa w dwe konprann. Ban m di w yon bagay, si sa m pa di se te bagay ki fasil pou moun te konprann, Letènèl pa t ap voye m. E m ap redi w sa ankò, p ap janm gen prezidan Ayiti, se wè k pral vin Ayiti. Ann fè yon ti netwayaj. Se Letènèl ki fè afè l. E se sa ki verite a. Si w pèmèt, ann fè yon ti netwayaj, ann atandan nou tounen. Dakò, talè, dakò. Moun sa nou dwe konnen, moun nou wè, yo te di ke m te pran madanm li. Lè m te pran madanm li, paske tou senpleman Letènèl te di m pran madanm nan, men si Letènèl pa t di m pran l, m pa t ap pran l. Lè m te pran l. Se de ka, sa se yon lòt ka. Men sa se te yon lòt ka. Men Judith, m pa t gen anyen kòm relasyon avèk Judith. Gon lòt ka kote Letènèl te di w pran madanm ou. Jisteman. Sa vle di. Kòmsi m gen madanm mwen pou Letènèl di w pran l. Non, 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 ekoute, ekoute, tande byen. Se leson yo pou n konprann dèyè. Non, non, poukisa Letènèl fè sa? Non, poukisa? Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, Ferdinand. Tande, tande, ban m eksplike nou sa k pase. Lè pa egzanp ou pran peyi Dayiti, Ayiti konsidere kòm yon fanm. Moun k ap dirije Ayiti a, se li menm ki mari l. Donk sa vle di si Letènèl voye w vin pran Ayiti, w ap vin pran l Ayiti kòm yon fanm nan men yon gason. Enben, difèt ke mwen menm m pa gon, m pa gon fòmasyon nan domèn politik, Letènèl li menm li fòme m nan fason pa l pou ke m kapab, m kapab fè misyon an. Se egzakteman sa men. Donk, Letènèl pral voye m pran Ayiti nan men yon nonm, enben li fè m al pran yon fanm nan men yon lòt gason pou m montre tout moun, mwen menm, m pa gen pwoblèm pou m afwonte kèlkeswa moun nan pou m libere Ayiti. Se leson an sa. Men olye moun yo chèche konprann leson an, yo fè yon pakèt bagay yo pa eseye konprann. E lòt bagay ankò. Eskize, wi, paske si w ap pale avè nou la, fò n konprann. E si n pa konprann, li pa evidan. Non, pa gen pwoblèm. Li pa evidan ke oditwa la ap konprann. Ou di m se yon leson pou nou tire nan sa k rive a kote ou pran madanm yon nèg. Donk la leçon à tirer c'est que Letènèl voye w pran Ayiti, bon m pa konn nan men ki nonm w ap pran Ayiti, men ann poko rete nan ba anlè sa, ann rete nan fè a. Fè a se ke w pran fanm yon nèg. Sa e sa fè a ye. Letènèl ki voye w. Nèg la t ap byen viv a madanm ni, nèg la gen madanm ni, yo pase ti mizè yo ansanm pwobableman, yo pa nan kont, ou konprann, y ap konstwi lavi yo, epi w vini, ou pran fanm nan, w di Letènèl voye w, pa vre? E, Se, non, e se m ap eseye konprann. Non, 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 se m pa gen pwoblèm avè w. Youn nan bagay pou konprann, an jeneral, lè Letènèl voye yon moun, li toujou fè moun nan fè yon aksyon tèt pa dwat. Se konsa Letènèl te toujou pwosede. E lè w gade aksyon moun nan fè, w ap di, bon, inevitableman, sa pa ka soti de Letènèl. Epi poutan, se li menm ki fè l. E m toujou pran de egzanp. E kòman w konprann, Noye leve yon bon maten, yo di Noye al monte sou tèt yon mòn pou l al konstwi yon batiman. Li di se Letènèl ki bay, ki ba l misyon an. Men tout moun konnen batiman se sou lanmè sa fèt. Epi ou monte sou tèt yon mòn, men sa se bagay moun fou. Men poutan se Letènèl ki te fè l. E moun ki pa t kwè finalman sa k te rive yo? Nou tout nou konnen. Lè pa egzanp ou pran Abraram, Abraram granmoun, Sara granmoun, Letènèl ba yo yon pitit nan granmoun. Menm Letènèl sa di Abraram al, al sakrifye pitit la. Bon, men depi Letènèl voye yon moun, li toujou fè moun nan fè de bagay tèt pa dwat, e se la moun pral nan konfizyon. Se Lespri Letènèl ki pral fè moun nan konnen èske se Letènèl ki la ou dimwens se pa Letènèl ki la. Lè ou pran Moyiz, yon egzanp anplis. Letènèl, kòman Letènèl fè pran yon pèp? Men otrefwa, avan, lè pou Jakòb te pa, te desann ann Izrayèl, men te gen kote pou, te gen wout pou Jakòb te desann, soti Izrayèl pou l t ale ann Ejip. Men poutan, lè Moyiz pran pèp la, li prale ann Izrayèl, Letènèl fè Moyiz fè wout lanmè. Men poukisa l fè l? Se yon bagay moun fou. Men, poutan se sa Letènèl te fè. Depi Letènèl rele w, l ap toujou fè w fè yon bagay tout moun ap wè. Sa se yon moun fou. Depi w wè moun di w Letènèl voye l, wè sa moun ap fè a, tout moun kontan, tout moun renmen sa l ap fè a, pa janm met nan tèt ou se Letènèl ki voye l. Paske Letènèl, pwosede l yo toujou dwòl. Sa di bagay moun ega, bagay tèt chaje nèt. Se konsa l te toujou pwosede. E lòt, alò, men nou konnen m te gen plizyè fi ansanm avèk mwen lakay la. E, bon, pou tout moun, jisteman, m te gen 3, m te gen 3 fi ki se te madanm mwen. Men pou tout moun, se bagay vagabondaj m ap fè. Men ekoute byen, m toujou di tout moun sa. Se Letènèl ki te di pou gen 3 fanm nan? Men jisteman, m pral eksplike nou. Mwen menm, m leve, m fè tout klas, men m pa janm konn bagay fi, bagay fi pa janm enterese m. Mwen menm, m toujou mande tèt mwen, kòman yon gason fè gen 2 mennaj, men poutan Letènèl mete m nan yon sitiyasyon, sa m pa vle fè a, se li menm li fè m fè. Pou rezon pa l. Kisa k pase? Kòman w fè konnen Letènèl ki di w fè? Men se tou senpleman paske l pale ansanm avèk mwen menm jan l te konn pale avèk Abraram. Ekoute byen. Ban m ap eksplike nou, m ap eksplike nou poukisa l fè l. Kisa k pase? E se Ayiti ki pral dirije lemond. Se Ayiti ki pral dirije latè antyè. Nan ki ane? E se li menm ki rive la. Kounye a, kisa k pase? Difèt ke Ayiti pral dirije lemond, lè w pran lemond, se yon ansanm de pèp ki fè lemond, ki fè latè antyè. Chak, nan chak kwen latè, gen yon pèp ki abite. Men, chak pèp senbolikman se yon fanm ki senbolize yo. Men si chak pèp se yon fanm ki senbolize yo, sa vle di kisa? Moun ki pral dirije latè a, li pral dirije plizyè pèp, li pral di, senbolikman, li pral dirije plizyè fanm. Etandone se Letènèl k ap fòme m nan fason pa l, enben, li ban sa a fin fèt. Kounye a, tande, ban m fin ba ou. Bagay la konplike. Tann mwen, nou mèt, nou pa prese. Misye pral kraze peyi a. Tande, tande. Kisa k pase? E genyen nan 3 mèdam ki te lakay mwen yo, e jan nou, alò, se yon sèl m te pran nan men mari l. Men lòt 2 yo menm, se 2 moun ki te divòse. Men an reyal, alò, sa m te pran nan men mari l la, se te Regina. E lòt 2 medam yo, se 2 medam ki t ap viv aletranje, ke m pa t konnen ditou. M pa t konnen yo. E yonn nan yo se te Malèn. An reyalite, se yon pitit Malèn Letènèl te chwazi pou mwen. Letènèl montre m pitit la nan dòmi, li di m li chwazi pitit la pou mwen, kòm madanm. Men, Malèn twouve ke bagay, e yonn nan bagay m vle nou konprann, mesye, fi trè delika. E se yonn nan rezon ki fè Letènèl te ban m plizyè madanm pou m konprann. Paske si w pa ka, si w pa konprann fi, ou pa ka dirije fi, ou pa ka dirije peyi, ou pa ka dirije pèp. Paske ou wè lafanm, e se egzakteman leson sa Letènèl te bezwen bay Adan ann Edenn. Li ba li yon fanm pou l pou l jere. Se pa choz fasil. Konprann fanm, menm Malèn sa ki gen yon sèl pitit, Letènèl chwazi pitit la kòm rèn, men Malèn twouve ke plas la, se li menm li sanble. Epi li jwe yon jwèt mètdam ansanm avèk mwen, enben finalman Letènèl di m mèt pran Malèn kòm madanm. Enben, Letènèl fè malè n vini, men kon malè n vini, kèlke semèn aprè, Letènèl di malè n nan dòmi, mande leve padon pou sa w fè a, epi soti nan relasyon an. Lè m al di, epi Letènèl ban m sonj lan nan menm nwit lan, li di malè n sa nan menm nwit lan tou. Lè m al kote malè n di l sa, li kriye, li di wi, li rekonèt li te fè ti koken an vre. Men pandan l di li rekonèt li te fè ti koken an, pou li menm, Letènèl p ap voye l jete pou sa. Letènèl di non. Sa vle di nou kite. Soti nan relasyon an. Sa se pou, wi, sa se premye a, ni a rete de. Nou kite kounye a. Wi, kounye a rete de. Kounye a nan de k rete a, men pa bliye m di w, gen, Malèn te soti Etazini. Gen yon lòt se te Marilinda, Marilinda te soti Etazini tou. Men Marilinda se yon moun ki rele, ki pale avè m sou rezo sosyo, li di m Letènèl revele l, se, li se yonn nan madanm mwen, m di Letènèl pa di m bagay konsa. Madanm nan egzije m wi fò m di se Letènèl, e se li se madanm mwen paske se sa Letènèl. M di men non, men Letènèl pa di m bagay konsa. Lè l jennen m, li jennen m finalman, li te genyen pou l rantre ann Ayiti. E 2 jou avan l rantre, Letènèl di m mèt aksepte l kòm madanm. Enben m rele l, m di men sa Letènèl di m, men yo di pa gen pwoblèm. Men nan, l ap vini nan maten, nan nwit avan l vini an, Letènèl di m konsa ke e leve fè atansyon paske depi ameriken rive yon kote se vòlè yo vin vòlè. Sa ki pa pou yo. Men lè Letènèl di m sa nan dòmi an, m leve m di tout moun lakay mwen sa, men m pa rann mwen kont si te de Marilinda l ap pale m. Paske ay Marilinda pou mwen m se yon Ayisyèn. Sa k pase? Sa k pase kounye a? Marilinda se yon moun ki se li natiralize amerikèn. Donk sa vle di Letènèl te bezwen ban m fè m konprann kòman anbisyon ameriken ye nan mechanste yo. Enben, Marilinda vini, se leson sa l te bezwen ban mwen. Donk li kite l vini kòm madanm, men se lekòl la k ap fèt pou m konprann sa k ameriken. Paske gen de bagay ke m pa konn, bagay politik pa t janm enterese m. Donk sa vle di, prezans medam yo, Letènèl ap fè yon lekòl pou mwen, men pou moun yo, se bagay vagabondaj k ap regle. Èske sa konkretize? Èske sa w te wè a, li rive, li vòlè w? Non, men, lè, men jisteman se la m pral rive. Lè nou wè yo arete m nan, se pa Judith ki arete m vrèman. Se Marilinda ki fè arete m. Paske kisa k pase? Lè Letènèl di tout. Ou pa ta believe that, guerrier? Letènèl ki, Letènèl vin di konsa ke misyon tout medam yo fini, madanm Mari sa koupe. Junior koupe sa, Gina plizoumwen dakò. Men Marilinda li pa nan bagay konsa paske l te soti Etazini, Letènèl te di se rèn l ap ye, se madanm mwen l ap ye, se mwen k pa vle wè l, li pa nan bagay konsa. E kounye a kisa l deside fè? Etandone te gen yon dosye Judith Latan, li itilize dosye a pou l ban m yon kout kouto nan do. Li itilize dosye a pou l fè arete m sou pretèks se Judith, se pa Judith vre. Se li menm ki fè arete m paske kounye a l deside fò l pran kay la, kay mwen an fò l pran l. Difèt ke l te depanse nan kay la, l deside fò l pran kay la. Men poukisa l bezwen pran kay la? Tou senpleman paske kay la senbolikman, kay la senbolize Palè Nasyonal. Kay la senbolize lach Noye a. Se sa. Kay la, avan m te fè kay la. Ou pa bay leve yon kout klòch? Avan m te fè kay la, m pa t ko konnen zòn nan, se Kafou m te rete. Letènèl te gentan anonse m ke li pral ban m konstwi yon lach, e lach ap senbolize palè, yon palè wayal. Men pou mwen menm sa se rèv, sa se sonj. A byen antann leve. Misye wè Letènèl anpil. Anpil, wi. Dekri nou Letènèl. Kijan w wè Letènèl lè l vin pale avè w? Hein? Paske pwobableman, gen anpil moun k ap tande la, e pa tout moun ki gen chans sa. Ki ta renmen konnen kòman Letènèl prezante, èske se yon nèg ki sanble avè m, vant plat, bagay, ou konprann? Èske se yon nèg cheve grenn? Èske se yon nèg menm jan a Guerrier, ou konprann, flannè? Kijan w wè Letènèl menm? Tande. Bòn fèt Radio Télévision Caraïbes. Bon bagay. Ferdinand, si Letènèl ta parèt sou yon fòm pou l prezante l avèk yon moun, Letènèl t ap sispann Letènèl. Letènèl prezante l de fason divès. Ou gen dwa ap dòmi nan fon somèy ou epi Letènèl kominike avè w ofon de ou menm. Letènèl gen dwa parèt devan w kòm yon moun. Yonn nan meyè fason Letènèl souvan prezante l a ou menm, se lè pa egzanp li prezante l devan w, ou wè tèt li kole nan syèl la. Ou wè tèt li? Ou wè tèt li kole nan syèl la. Kòman sa? Sa vle di? Ou wè moun nan parèt devan w, men tèt moun nan kole nan syèl la. Letènèl souvan. Sa vle di w ap gade l epi ou wè nan syèl la. Ou wè tèt li parèt devan w. Pa egzanp, lè Letènèl, gen yon lè m ap dòmi, epi Letènèl parèt sou mwen, li di m, leve, mwen ba ou pou misyon m te bay Moyiz pou Israyèl la, mwen ba ou l pou pèp ayisyen. Ok. E men sa ou wè l kòman? Ou wè l kòman? Kounye a menm, kounye a nan dòmi an, m ap priye, m di, men si w te ban mwen, e si w te bay Moyiz yon baton, fò w ban mwen yon baton. Kounye a li parèt sou mwen. Alò, kounye a, pandan, lè m di w sa, sa se nan sonj. Gade lè l te mal konprann, ou di ba w baton, l bon, li chaple tou, non? Tande, non, non, ou pa bezwen okipe w. E kounye a menm, pandan m di l ban m baton an, sa se nan sonj. Kounye a menm, li parèt devan m nan vizyon. Li parèt, tèt li kounye a sa, m wè l vini avèk yon baton nan men l. M gentan kontan nan dòmi an, paske pou mwen menm, Letènèl pral ban m yon baton. Li di, leve, m pa ba w baton, men m pral avèk Moyiz. Ou vin bonè. Letènèl, Letènèl, papa. Li di, m pa, leve, m pa ba w yon baton menm jan avèk Moyiz, men se ou menm mwen transfòme an baton an. E se paske l transfòme m an baton, se sa k fè w pral konprann misyon ke m t al fè Jamayik la. E kounye a, lè l transfòme m an baton, se sa k fè m pa gen epe nan men m, m pa gen baton nan men m, paske Letènèl konnen gen moun ki pral vini avèk epe, gen moun ki pral vini avèk yon baton pou mache. Men kòm se pa li k ap voye w, li fè m un peu, un peu particulier. Donk, moun Letènèl voye a, nan tan Moyiz te gen yon baton, men kounye a moun nan pa gen baton. Lè w wè yon moun gen yon baton, pa gen anyen de Letènèl. Moun nan gen yon epe, pa gen anyen de Letènèl. Sa bagay, se lòt bagay moun nan ap regle. Donk, Letènèl parèt nou, li di m, li pa ban m baton, li transfòme m an baton. Sesi, kèlkeswa moun ki vini pou fè m mal, enben, se pa mwen menm w ap fè mal, enben, si m te gen yon baton, yon gwo tonton baton nan men m, ou te pè l, ou pa t ap vin sou baton an. An se sou mwen w ap vini? Enben, pa gen pwoblèm. E, kounye a, pou mwen, Men sou Jamayik la n ap rive. Wi, wi, se ladan n ap rive. E, lòt bagay mwen di nou ke Letènèl voye m pou m mete lapè nan peyi Dayiti san m pa tire yon peta. Mesye, ban m di nou sa k pase. Se pi gwo misyon ke mwen genyen. E jodi a, sa k ap pase nan peyi a, pa gen moun li pa fè tris. Yè swa, m kriye, sa fè m mal. Paske yè m pase la, w ap gade moun yo devan radyo a, moun yo dan la mizè, pèp ayisyen nan mizè. E se, epi se rezilta tout yon planifikasyon. Mesye, ban m di nou sa k pase. Nou wè, m te di nou, pèp ayisyen gen espwa pou nou. Nou wè chak jou gen moun ki vini nan mikwo, yo di nou konsa wi, fyèl ak pèp ayisyen pral pete, e katastwòf pral pete fyèl nou. Ban m poze nou yon kesyon, mezanmi, ouvri je nou. Poukisa yo di nou katastwòf pral pete fyèl nou, epi moun ki pa vle wè nou yo fin achte tout tè nan peyi a? Nou pa rann nou kont ke gon plan, gon plan kontre pèp ayisyen nou, se nou menm ki pako janm ka konprann li? Poukisa nou menm jounen jodi a, se nou menm ki pi pòv, alòske an reyalite nan Ayiti ki pral vini an, se yon Ayiti kote moun ki pral pi pòv, moun ki pral pi pòv an Ayiti a, li, l ap pi rich pase moun ki pi rich aktyèlman sou latè a. Se sa ki Ayiti a. Se sa ki pral Ayiti a. Men jounen jodi a, mesye, yo kreye yon sitiyasyon pou nou ke n pa ka viv ladan. Li pa posib. Dayè, yonn nan bagay m ap di nou, Letènèl te revele m ke Ameriken pral detwi peyi Dayiti. L ap mete zam nan men tout moun pou yonn kapab detwi lòt. Poukisa? Paske Ayiti ki pral vini an, yo wè nou menm kòm ti pèp nou pa merite bagay sa. Bagay sa yo fè m tris. Yo vrèman fè m tris. Nan menm peyi w, moun ap kouri, y ap kouri desann, pa gen moun ki konn sa pou yo fè. Alòske, kisa k rive? Nou sonje te gen yon èg ki te sot Etazini ki te vini Ayiti. Men se pouvwa ki nan men Etazini an, se pwisans lan Letènèl ap remèt peyi Dayiti. Men Ameriken wè ke nou pa merite bagay sa, kòm ti pèp pye sal, yo deside fò yo detwi nou. An nou antann nou. Se pa posib. E m ap di nou yon bagay, jounen jodi a nan pwen ke nou ye la, se antann pou nou antann nou. Se antann pou nou antann nou, paske si n ap di moun te touye moun, pou moun ki fè moun mal nan peyi nan peyi a, enben tout moun, se pou n ta touye tout Ayisyen pou n ta di pou n rekòmanse. Men se yon sèl bagay nou kapab fè, se antann pou nou antann nou, ke se gang, ke se moun, tout moun, se antann pou nou antann nou pou nou rekòmanse. Si n pa fè sa, n ap toujou jwenn yon rezon, y ap toujou jwenn yon rezon pou yo divize. Paske meyè zouti, meyè zouti ènmi nou an, se divize pou yo divize nou. Enben, pou yo pa divize nou, enben, se inevitableman, sa yo pa vle nou fè a, se antann pou nou antann nou. Moun ki mouri deja, sa k fè yo mouri, se paske Letènèl te vle yo mouri, enben, Letènèl kite yo mouri, enben, nou menm ki vivan, kèlkeswa sa nou ye a, se antann pou nou antann nou, pou ke nou rekòmanse, pou nou viv, pou ke peyi a kapab vivab. Heureux ceux qui croient sans avoir vu. Kisa ki mwen t al fè Jamayik? Wi, n ap konkli wi, sou Jamayik la. Letènèl di ke. La Repiblik PM nan ap antre nan peyi a wi. Nan PM nan ap antre. Lè a rive pou ke moun ki te san valè yo, moun ki te san espwa yo, pou ke yo menm yo gen espwa, pou ke Letènèl ba yo espwa. E Letènèl di, tout sa nou wè k ap fèt yo, yo p ap men, yo p ap, yo, se pa anyen k ap regle pou pèp la. Pèp la pa gen anyen pou wè avèk sa k ap fèt yo. E dezyèm bagay, Letènèl di tout moun ki te dirije peyi Dayiti deja, yo yonn, yo yonn p ap enkli nan sa k pral fèt nan nouvèl Ayiti a. Yo yonn p ap enplike de prè ou de lwen sou yon fòm ou sou yon lòt. Donk se sa k fè, Letènèl te mennen m avan menm ke reyinyon Jamayik la te fèt, Letènèl te mennen m Jamayik epi m rantre nan reyinyon an. Nou pa ta janm imajine sa m fè bagay ki pi senp lan Letènèl fè m fè, epi reyinyon kraze. E ou kraze reyinyon an? Mwen fè, m parèt nan reyinyon an. Se ou k kraze reyinyon Jamayik la, ye? Epi nou sèlman. Frè Leve, frè Leve fò klè, n ap pale. Tann mwen, ban m di w sa m fè, ban m di w. Non, pou m ka di Ti John koupe sa. E se ou k kraze reyinyon Jamayik la. E mwen sèlman rantre nan reyinyon an, mwen fè yon van santi. Tout moun rele, wo, pa ka sipòte. Bon, reyinyon kraze. Nou pa ta janm imajine. Poukisa m di m eksplike nou sa? Guerrier, ou pa ta believe that. Tande non, tande, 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 tande. Tande, tande, tande. Ban m eksplike nou. Tande, tande, ban m di nou sa k pase. Tande, tande. Kisa k pase? Ou pa ta believe that, Guerrier. Tande, tande. Sa tradui yon bagay. Se sa m chèche di w. Sa e pa, e pa, e pa van. Se pa van pou nou wè. Se sa m vle nou konprann. Kisa, ban m eksplike nou. Vwala.